manje konsa, mezanmi. Nou pral vin la talè, nou pral bouyi zen. M ap tann Dayana rantre la pou m ka pale. Gen anpil pawòl ki pral pale la. M ale bay sou Facebook, m al pran ti zen. Moun sa yo pa janm pap jape sou Facebook lan. Ban m gade kiyès k ap jape aswè a. On DJ Bèbè k ap viv Kanada, ou wè l fè is, ki pa janm gen anyen pou l fè. Vire tounen ou wè l sou on live, on live l ap joure fanm sou entènèt lan. DJ Bèbè aka Pinèz sa, on lè m ap jwenn jistis mwen avè w wi. M gen m jwenn jistis mwen avè w. Kontinye atake m. M poko janm wè on nèg soumoun tankou DJ Pinèz. Ah m pa menm okipe wè l fè is lan. Cheri m renmen vi nou an wòch pou bèl kay ou mete m lèm diw m renmen vi an m renmen vi anpil jan w trete m ou fèm santi m son fanm m renmen sa. Bon cheri se dwa m, se devwa m pou m fè sa. Yon bèl fanm tankou w, si m pa fè l se yon lòt nèg k ap fè l pou mwen, m kwè w konprann. Epi yon bèl fanm tankou w, ou merite plis ke sa. Sèlman cheri m ta swete w pa janm chanje, toujou ret renmen m jan ke w ap avanse avè m nan, m byen renmen sa. Cheri, ou konnen m pral kite w la, m pral kot zanmi m nan, kot piman, m konnen w konnen l. M pral kot piman, m ap vini. Anyway, m gentan konn si w pa wè m w ap vin chèche m, w ap kite m deyò. Mwen yon nèg jalou konsa. M ap tann ou bebe. Ebyen cheri, ou konnen m renmen madanm mwen. Si madanm mwen fè yon nonb tan deyò, m sipoze leve pou m al chèche kote l ye. Mayi m nan solèy, fò m veye pou l. Ebyen cheri m prale wi, m pral kot zanmi m nan wa. Si w pa wè m wa vin pran m. Ebyen ok. Ok bebe. Kyèt mesye! Pou jan m renmen fanm sa mesye, m pat sipoze kite madanm mwen pati pou kò l. E pa de nèg ki dèyè fanm nan mesye, pou m ap bay fanm nan libète kite l mache pou kò l. Damn! Humm mwen lontan m pa wè zanmi m piman la m pral tcheke l la wi m pral bouyi yon zen a piman la. Oh Diana genlè fèk parèt sou mwen la. Hey honey! Hey, what's up? Son blokis m te jwenn la m sa kap fèt? Oh, vin chita pitit. Gen anpil bagay pou n pale. E sa? On chèz pou ou. Sa k regle menm? Diana, tann dat m pa wè w pitit. Ki van k voye w tonbe bò isit lan? Pitit, hey! M poko pa wè moun nèg ki kenbe m konsa. Mari m nan pitit. M pral ba w zen, m gen zen pou ou pitit. Ou pa mande m m pral ba w zen. Pitit, pa ban mwen bout zen non. Ou konnen m renmen zen. Kase zen nan men m, kase yo, kase yo, pa sere anyen. Pitit, m konnen se bon zanmi m ou ye, paske fanm pa eksplike sa nèg yo ap fè pou yo. Se bon zanmi m ou ye, m fè w konfyans. Ay! M gon nèg nan men m la pitit. Nèg sa fèk achte yon gwo kay pou mwen. Hehe! Ou pa mande m ban m bon zen. Pa gen nèg ban m bon sèvis sou kabann konsa. Hey! Pitit m ap byen pase nan moman sa. Kisa pitit? Hey! M gon vye nèg nan men m la. Menm santiyèt m santiyèt li pa gade m non. Pitit ou wè nan moman sa, m gen lò mèt a anba. M ap byen pase. S on nèg pitit li mèt nan lari an. Menm nan travay fò m rete nan video call avè l. Depi w wè nèg sa parèt devan kay lan pitit, anfen. Sa se nèg pa m. M p ap negosye nèg sa, e pa yon fanm ki ka pran l nan men m. Mwen menm fanm Jakmèl, w ap konn jòj ti cheri. M pral met grenn nan mouda m. Maes madanm nan m ap vini madanm. Ale non cheri, ou konn kote kay la ye. M konnen. Hey, fi a chita la lap pale jan nèg li ap byen okipe l, jan nèg li ap jere l. M ta renmen konn nèg sa. M ap montre l kijan de moun mwen ye. Oh, bon mwen nan pòt la. Wè kiyès sa? Ki moun kap vin la lè sa mezanmi? Hey, how you doing? You gotta give me a hug. Nèg Ayisyen ay fanmi nou yo pa nan lonje men, kiss men, se anbrase w anbrase mwen. Kòman w ye cheri? Chita non, chèz pou ou, kay pou ou. Bon piman, m pa konprann. So madanm mwen te di lap vin la, m wèl fè yon lè m wè m pa wèl, depi menm vin la m pa wèl, m pa konprann sak pase, kotel ye, m pa kwè lap banm manti. Ah ou pa bezwen fache, madanm ou la lap itilize bathroom, lap vini talè ok. Ah m gentan kòmanse fache la wi paske m panse madanm ou ap banm manti la pou janm renmen fanm sa anfen. Ala nèg jalou papa, ou ki tap fè jalouzi wap fè gwo kòlè la ah monchè. By the way, m gon sèvis m vle mande w wi. M ap ba w nimewo telefòn mwen pou w rele m. Pa rele m lè madanm ou bò kote w non, paske m gon bagay enpòtan m bezwen pale ansanm avè w. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok, ou pare? Ya. Men nimewo a, 770 866 95 41. Ou sonje sa m di w? Pa rele m lè l bò kote w non, paske m pa ta vle pou l ap tande konvèsasyon nou. Rele m lè l pa la, lè l al travay. Ban m kòb. M ap tann ou tande. Ok. Bon, m pap ba w manti, m renmen madanm mwen anpil e l fè m kontan. Men madanm ou. Sa gen la ki te vin chèche m la a? Cheri, m pa wè w. M oblije chèche pou m konprann kote w ye. Fè w lanmou twòp pou ou. Epi pi manman mesye a, m t ap pale w la. Bèl wi, bon zam. Ah! M pa negosye menm. M dakò avè w. Pa fò di cheri. Lòt madanm pa renmen rete non, men se sa ou konnen pap kite m deyò. M ale madanm. M byen kontan wè nou, ok? Enben ok. Pa banm kòd long non cheri. Non cheri. Pase wè m wi, nice to meet you. Enben ok boo, m ale. Ah wi gen vizitè sister. Wi, m te gon zanmi ki pase vin wè m la, yo fèk deplase la wi. Men vin chita non, gen zen pou di, vin chita. Ale sister. Vin chita. Bon lè sa a, ki rimè te gen la sister? Sister, e pa de pawòl non ki pa sot pale la. Dam sa k sòti la a mesye a se mari l, li chita la, l ap vin fè djòlè, nèg la achte gwo kay ba li, l ap esplike m jan nèg la depoze, mennen l shopping 24 sou 24, nèg la se fè lanmou tout kote. Konnen l pa konnen, m pral pase yon jan m pran nèg sa nan men l. Oh oh, ebyen sister ou fè tout jan pou pran nèg la, ou konnen fanm Okap nou ye, ou konnen kisa nou gen anba zo ren nou. Depi nou bezwen yon nèg nap pranl epi dayè se nan men yon lòt fanm pou jwenn yon bon nèg. Sister pa okipe w, ou konnen map jere l. M gentan bal nimewo telefòn mwen, li di li pral lage dam nan lakay lap retounen poul vin tcheke m. Oh oh, kòm ou bay nimewo telefòn ou sou fi a. Kisa w te panse? Se pandan fè a cho pou bat li wi. Hey! Ebyen pitit, fò w pran tout jan w ka fè pou pran nèg la, si nèg la kanpe sou yon bon bagay jan w ap di m nan, pran nèg la. Humm. Lè w ka rete non, paske ou konnen m fatige anpil, m al dòmi. Ok sister, al lonje kò w, m konnen ou fatige vre. Fatige anpil. Cheri, kòman w ye cheri? Ah cheri kite m fatige, m pa tout lè m Baby. Kite m reponn cheri. Poukisa chak lè m ap manyen w ou fè m move jan? Cheri m pa gen tan pou bagay sa, m fatige. Vye jès Lè m soti nan baz, m sot nèg a mesye lè m vin la pou m repoze men lè w ap vin sou fè lanmou, e m pa sou fè lanmou, e pa toutan m sou fè lanmou. Depi kilè w manyen m? Ah kite m cheri. Depi kilè w manyen m? Cheri m pa sou fè lanmou, kite m an repo m. Bon ou se kay la ou vle m kite pou ou, m ap just leve m vire do m ale m kite kay la pou ou. Ou pa ka ap maltrete m konsa. Se yon imen m ye, se san k ap kouri nan venn mwen. Cheri ou genlè pa konn lè moun fatige. Bon cheri ou anmède m twòp, m ap kite kay la pou ou m ale. Mwen m pa nan rete la pou m kite w pede pale anpil nan tèt mwen. Mwen m kite kay la pou ou. Se pa toutan ou rete la ou sou bagay lanmou, lanmou, lanmou toutan, toutan. M pa gen tan pou bagay lanmou sa. Pran. Ye. Zokiki ou menm ki fè m sa, ou menm k ap maltrete m konsa. Dayana sot vin la avèk mari l, moun yo fè yon bèl koup, moun yo ap byen viv. Pou wè jan l renmen madanm ni, l ap karese madanm ni. Konsa w maltrete m Zokiki? Gade eta malpwòpte an, gade mizè l ap fè m pase. Poukisa l ap fè m sa? M pa merite tout bagay sa yo. Pou mizè m pase avèk misye, li pa janm gen tan pou mwen. Se nan baz sèlman l rete chak jou ap bwè kleren ansanm avèk zanmi l ap fè vakabon nan lari an. Gade Dayana ansanm avèk mari l ki sot vin la mezanmi. M santi m wont. Kòm m gentan gen yon plan, m ap gade kòman sa ap pase. Ki pwogram ki gen jodi an la? Gad jan m raz la, m pa fè anyen m chita anndan yon lopital. Wouyy! Telefòn m ap sone. Hello. Alo. Piman, kòm ou te di m ou te bezwen m pou m rann ou sèvis, m fon ti ekate kay madanm mwen an la, so m pa konnen si disponib. Yes, m bezwen w, paske m gen bagay enpòtan pou m di w. Ebyen ok, m ap sou wout kounya, nan de twa minit. Ok. Ti jènjan an fèk parèt la. Wi, m ap vini. Antre non. M pa t panse w t ap vini vit konsa non. Fon ti chita. M kontan wè w wi. Ebyen fon ti chita non, poukisa w pè a? Chita, kal p ap tonbe sou ou non cheri. Chita pou n pale non. M sorry, m p ap ka chita paske se yon chapat m fè m vin la, ou konprann. M kite madanm mwen nan kay la pou kò l e fò m tou tounen tousuit pou m al jwenn li. M p ap ka chita. Paske w te di w bezwen m pou m rann ou sèvis se fè m M fè w sèvis. Ah cheri, vini. Chita, chita, chita. Non, m pap ka chita. Kay pap tonbe sou ou, mèt chita. M pap chita. Poukisa w ap fè jès sa yo? Chita. Vini cheri, vini. Non, fanm a Non, vini cheri. Non, m renmen madanm mwen non. M renmen madanm mwen non.